Papa, mwen ta renmen poze w yon kesyon, men m espere w byen reponn mwen. Paske maten midi swa m wè w ap travay, monte machin, al fè taksi, pote moun ale Leyogàn, Senmak, Pòtoprens, tout patou nan peyi a. Men, epoutan mwen menm, maten midi swa m avèk yon ti valiz nan do m, dèfwa menm tenis nan pye m mwen fè premye ane avè l, mwen oblije fè dezyèm ane avè l, manman m ap koud li agoch adwat. E ou menm w ap travay, mwen pa janm wè kisa w fè avèk lajan yo, m pa konprann anyen ditou papa, mwen ta byen renmen konnen egzakteman èske se espre w fè? Paske mwen wè ti Joslin, papa ti Joslin s on avoka, e ti Joslin li menm m kapab di l s on ti avoka. Hein? Men ti Jan li menm, papa l s on milyonè, m kapab di l s on ti milyonè, paske li gen lajan nan men l. E ou menm papa, mwen ta renmen konnen kisa w vle m ye mwen menm? Kisa w vle m ye? Paske nan limit mwen wè w ye a la, m pa konprann, èske se egare w egare ki fè w pa milyonè ou menm? Non pitit gason m, se pa konsa yo milyonè a, ni se pa konsa yo avoka. Se malere m ye, se travay mwen ka travay pou m ba w manje. Donk, moun ki milyonè yo pa gade de yo, se bat pou al lekòl ou pou aprann yon bagay demen si Dye ve, pou w ka devni yon milyonè akoz de metye ke w pral aprann nan. Ah bon papa, e ou menm ou pa t lekòl papa? Ou kwè te toujou di m ou te konn fè bèl mwayèn lekòl, ou te toujou dezyèm nan klas la menm si w pa t premye. Men papa, ou te aprann yon metye, wi ou non? E pou ki rezon mentnan la se dèyè yon volan machin mwen wè w? Hein? Non pitit gason m, se sitiyasyon lavi a ki pèmèt sa, donk pa gen travay, okontrè, donk m fini, m gen bak mwen men m pa ka travay sou li, m oblije fè sa, sa k posib lan pou m ka nouri w paske se pitit gason m ou ye. Eh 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 papa pa vin ban m sa la m pap pran nan men w, manman m pale m de ou wi. Manman m pale m de ou trè byen, se paske w gen san chofè a lakay ou, ou moute agoch adwat, w ap pote yon bann fi nan vwati a,